travay, paske nan peyi a, peyi a si tèlman di frè an mwen, si m pa pwofite tire pye zèb sa yo nan vye jaden an, pèmèt m ap pèdi jaden mwen. Latè se pou travay, pou manje, si w pa travay frè pa mwen, lè w gade w ap fè peyi a dozado ba ou. Fò w travay pou manje, fòk ou travay. Wi, se kiyès sa, mesye m yo? An nou antre pale avè w non, mesye m yo. Ok, ok. Kòman ye latè a? Kòman nou ye, mesye m yo? Ah, nou anfòm, nou anfòm. Kòman w frape la? Kòman nou ye la? Nou vin wè w la, tonton. Konsa? M pè nèg prale, mesye m yo. Fò travay pou manje. Jaden an bèl. Se sa, se sa. Wi, pou sa k genyen yo jwenn sou moun ki. Kòman nou ye menm, mesye m yo? Ah, ou konnen pè a, nou anfòm. E ou konnen depi timoun bezwen yon bagay, le pli souvan pou jwenn bon konsèy, se granmoun pou tcheke. Ah wi, se sa, se sa, mesye m yo. Men di m sa k pase non, non, paske li koumanse fon lè la. Depi maten m nan jaden an, m pa goute dlo fre m vle sòti. On bagay nou te bezwen konnen kisa l ye. Kisa k chanprèl la menm, tonton? Mwen, pou m di w, se pou bagay sa frè m, dè lontan lontan, te konn gen sa k rele chanprèl, m pa konn si se sa w bezwen k rele chanprèl la. Pa gen de kote. Si w ta bezwen chanprèl, pou tcheke, se granmoun sa, jan w wè eta m sa la, m pa konn afè chanprèl la, m konn tande yo pale de li, se kote bò l pil bawon an. Mesye frè an, ou konn kiyès? Mesye pil bawon, te w mande pou tonton pil bawon lè w rive pi ba an, pa gen mank menm. Depi w rive bò kot Sen Choukèt la anba la. Nan ki zòn? Nan ki zòn? Depi w pran wout sa, frè an, w ap moute ti do sa, desann bò kot Choukèt la anba an, y ap pale w sa k rele pil bawon, tande. Bò kot Choukèt la la? Wi, depi w rive la, bò kot Choukèt la, tande frè an. Ok, ok. Mesye, mèsi wi, mesye yo. Bò kote Choukèt la, m di w. Kote Choukèt la, pa gen pwoblèm, mesye. Pa gen pwoblèm. Ok, frè mwen, ok, mesye m yo, ok. Kiyès? Se yon granmoun nou te bezwen la, silvouplè. Nou pap ka jwenn li? Kiyès? Kijan l rele? Ton Bibalo. Ah, li anndan wi. M ap rele l pou nou. Se kilès? Ton Bibalo, 3 mesye k ap mande pou deyò a. Ki moun sa yo? M pa rekonèt yo non. Si gen moun k ap mande pou mwen, pou y al Anjelis solèy, solèy gentan kouche. Ton Bibalo di nou mèt antre wi. Bonswa pè a, kòman l ye? Oh! Gade 3 ti mesye. Kouman nou ye? E lasante? Bon, nou bezwen wi. Wi, nou bezwen wi. Monchè, se la m rete. Monchè pè a, n ap mache depi maten. N ap chèche yon enfòmasyon, nou vire lòt bò a, gon lòt granmoun ki di se ou menm k ap mete nou klè. Se la m ye. Sa nou bezwen konnen, kisa chanprèl la ye tonton? Monchè, pou m byen di w, chanprèl la se yon bagay m konnen byen. Nan tan lontan, timoun nan gen 12 an, i chanprèl. Tout granmoun nan tan lontan se te rèn chanprèl. Men kounya la pitanm, timoun nan gen 20 tan i sanprèl. Gwo bout banborit a i rete tou wouj, tou deplimen wouj. Monchè loray boule m, li pa gen oken grenn pwèl menm. Mezanmi! Pa gen pwoblèm non. Mèsi. Monchè! Pou timoun sa yo, bon, 3 ti lèzanj mwen yo ye wi. Pou yo vini pou y ap al chache kondisyon pou mande sa k chanprèl. Apa m ban nou sa k chanprèl.